Bonswa tout moun, mwen retounen avèk nou pou yon lòt videyo. Kòm mwen wè gen yon bagay k ap fè aktyalite sou YouTube lan la, yon kesyon de moun ki y ap kite YouTube, bagay sa yo. Ban m di nou guys, m panse pifò nan nou menm k ap fè videyo sou YouTube, pifò p ap viv Ayiti. M pa vle vin antre nan zen sa mwen, m pa melanje m nan bagay sa. Men m just vle pote yon koreksyon. M panse si nou te gen kòb, si nou te gen lajan, nou tout nou t ap ret nan peyi nou. Nou t ap ret nan peyi nou pou n fè bèl ti videyo pou n poste sou YouTube. Se pa le moman pou n ap di yon lòt li fè videyo ak menm rad la sou YouTube. Pa gen bagay konsa, moun nan gen rad li, li fè videyo lè l vle avè l, jan l vle avè l, tou senpleman, moun nan konnen se yon ti pòv malere yo ye, se timoun e moun k ap bat, k ap defann degouden yo. Tout moun, nou tout n ap defann yon 50 santim sou YouTube lan, pa gen moun k ap fè videyo a senp konsa. But, se pa sa m vin pale jodi a. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou, ki potko janm gen chans poste sou chanèl lan. Jodi a, mwen pran le swen pou m poste l pou nou, pou m kapab moutre nou kòman nou gen moun sou nou. Nou gen bagay nan men nou. But, se yon videyo ke m poko janm fè e m poko janm gen chans fè l tou nan vi m. Se jodi a m resi fè l e jodi a m ap pote l pou nou. But, ann swiv avè m. Mwen pral rele l. Byenvni guys, mwen pral rele l pou m fè l, pou m fè nou tande li. Alo? Oh, eskize wi, m t ap fè yon bagay, m pa t wè si w t ap rele m. M te met telefòn nan sou tab lan. Oh, ok. Sa w ap fè la? Ou fin fè bebe a dòmi? Li sou mwen. Li poko dòmi toujou? Non. Mwen, I'm so sorry for, pou talè a. Hein? Yeah, m tonbe. Ah, yeah. Kòman w te pase jounen? Kòman w te pase fèt lan? Ou te byen fete? Ou t al legliz, ou priye? No. Ou pa t al legliz? Sa k pase? Non, m pa t la. E li menm ki t ap mennen w? Non, kòmsi lè l pa la, m pa ka sòti. Depi l pa la, m pa ka sòti kòmsi pou mwen twò ta. Ah, yeah. Ou konn kisa m bezwen di w la? M santi, m pa vle, m pa wè kòman m kapab di w li, paske depi avan yè m te gen sa pou m di w, men m pa t kapab di w li. Depi avan yè m te gen sa pou m te di w, men m pa t kapab di w li. Jodi a, m di fò m eseye di w li kanmenm, lè ou ban m aksè pou m tande l. Gen anpil bwi kote w la. On lòt pale, se yon fi. La di? Non, kòmsi sa se lè avan sèn nan. La montre ougan an kijan pou yo fè. Sa se lè l ap monte fim nan, l ap montre moun yo kijan pou yo fè. Alo? Alo? Li menm. M vin, apre tout ti tan nou vin fè nou zanmi yo, m vin reyalize ke m pa kapab viv san ou. Ou vin kisa? Tout ti tan nou vin fè nou zanmi yo, nou vin ap pale de jou an jou, trè souvan, m vin reyalize ke mwen pa kapab viv san ou. W ap fè m ri. Oh, poukisa m ap fè w ri la? M serye wi. Oh. Alò ou pran ou yon moun k ap pale trè serye. Yon moun k ap pale trè serye avè w konsa epi w ap di. Non, se paske ou pa rekonèt mwen, ou renmen de mwen. Bon cheri, nan lanmou pa gen bagay pa rekonèt, pa konn anyen de ou non. Depi ou wè moun nan, epi ou santi ke moun nan mache nan san w. Pafwa se pa ou menm k ap chwazi renmen moun nan, se lanmou ki koz sa. Se pa, wey, bri a vrèman fò kote w la cheri. Non, li pa fò. M tande w bagay la pale, ya. Kounye a l fon bese. Ya. M di w ke se pa pa konn moun nan, se pa enkoni an ki enpòtan, men se lanmou, lè lanmou manifeste, ou pa kapab kenbe sa, ou pa kapab kenbe sa pou kò w. W ap soufri an silans. Ebyen di m sa w t ap di m nan non. Ebyen se sa m te vle di w wi, paske m te vle di w li e pa dat m pa t gen ase kran pou m te di w sa, men jodi a m chwazi di w sa. E m ta renmen tou ke ou vini, ou vin dèyè m pou n marye, pou n fè, pou n viv ansanm, pou n viv ansanm. M ta renmen ou vini, ou vin dèyè m isi pou marye avè m epi pou vin dèyè m pou n al viv ansanm. Men sa pa m pa nan fim. Li sanble yon bon mo a. Li sanble yon bon mo a. Ya, mwen di w ke mwen ta renmen ke, ya, m la wi. Mwen di w ke mwen ta renmen ou vin dèyè m pou marye avè m, pou m te ka al viv ansanm avè w. Paske grann ap grann pa kapab, fò nou gon fwaye, fò nou kreye yon fwaye, fòk nou grandi, fòk nou gen timoun. Konprann sa m di w la? M tande tout sa w di wi. Wi men, ou pa di m anyen. Se pa osi fasil konsa, m panse a. Wi, m panse e pa osi fasil, men si ou ban m yon pwojè, ou di m men sa w ta renmen, men sa w ta renmen, n ap analize pwojè a ansanm pou nou wè kisa n kapab fè. M ap fè efò pa m, ou menm w ap fè efò pa w. Ou konprann sa m vle di w la? Men ak yon moun kounye a, se vrèman difisil pou mwen, ok. Sa k pase? Kòman yon kè ki brize ka renmen avèk, ka vin ofri yon moun lòt kè? Kòmsi yon kè, yon mòso kè pa ka renmen avèk yon lòt moun, kòmsi pa ka renmen, m kapab di kè sa e l ap vin depafini nèt. Paske m pa ka brize nan lanmou pou m kouri al renmen avèk yon moun. No. M konprann sa w di a. E tout sa. E sitou, m aprann, gen de yon bagay, gen de relasyon ki pase nan vi w, ou aprann de tout sa k pase. De tout. E ou pa ta menm rebezwen tounen nan, kòmsi pou ta vin tounen nan sitiyasyon sa ankò. Bon, m pa wè rezon pou m pral foure kò m. Ya, m konprann sa w di. M pa wè rezon pou m pral foure kò m nan relasyon kounye a. Sorry baby! Ya, M pa wè rezon pou m pral foure kò m nan relasyon. Ya, m konprann tout sa w di yo, but se ke ou pa kapab fè tout vi w, ou pa kapab fè, ekoute, ou pa kapab fè tout vi w, ou pa kapab fè tout vi w konsa, ou konprann sa m di w la, tout moun pa menm tou, m konprann sa w te di a, m konprann sitiyasyon an, m sonje w te eksplike m sa deja, but. Talè, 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 talè. Fim sa w ap bay la mò. Mò di l tèlman bèl. M konnen ke ou te twouve w dè moman difisil, se vre ke sa te pase mal antre ou menm avèk ex ou, but tout moun pa menm, e gen sakrifis ke ou te konn fè pou li, m pa kwè w ap fè yo pou mwen. Sèl sa m mande w. M tande anpil, ok, paske m pa kwè gen okenn pèsonn k ap jis Non, cheri, ekoute, ekoute. Non, m serye, vrèman, paske bagay sa, waw, m pa wè kijan m te ka di sa. Si bagay sa te ka pa egziste pou mwen, m t ap jis santi m pi, paske m santi m plis alèz ke sa. Men sitou, kè m tèlman vin, waw, kè m tèlman vin di kounye a, anfen. Sa vle di ou pa gen. M pa vle renmen avèk yon moun kòmsi pou, talè, m pa vle renmen avèk yon moun pou m al fè l pase tout sa ex mwen te konn fè m pase. So, vo mye, paske m pa ka fè moun peye sa l pa t dwe peye. Vo mye m ret nan mwen menm. Men, cheri, ekoute, sa vle di ou pa gen yon ti pitye pou mwen? Sa vle di, si pou ta avè m, fò ta fè m pase tout sa ex ou yo te konn fè w pase? Ah, ou pa konprann sa m Ya, mwen konprann, mwen konprann sa w di a, wi. Men, Si ou vle fè yon nouvèl vi, se nòmal w ap jere ke ou pa pral rann mal pou mal. Ou vle fè yon nouvèl vi, w ap kreye yon nouvèl vi, se ke w ap tounen a zewo tankou yon timoun ki rene. W ap refè yon bagay a nouvo, w ap rekòmanse. Ou konprann? Se sa k fè yo rele l rekòmanse. W ap rekòmanse a zewo. Ou pa di m anyen boo. M pa gen anyen m ka di kounya. M vle cheri, w ap panse pou mwen, wi, pou antre, pou vin marye avè m, pou nou te kapab viv menm kote. Ok, m ap panse. Ou dakò? M ap panse. Ebyen, ou sonje m te di w nou p ap fè anpil tan, ou wè nan konbyen minit mwen ye la? Nou gentan nan nenpòt 8 minit. Ou konnen, w ap tande m? M ap tande w wi. Sa se te yon prank! Oh my God! Kisa? Se te yon prank! Oh my God! Oh my God! Lanmyèn tande. Ah, what you... Oh my God! What? Oh my God! Sa se yon prank, cheri. Sa se yon prank. Gade mwen ki di, gade mwen ki di m p ap janm pran nan prank moun. Oh my God! E voye moun yo al abòne avèk chanèl ou an. Pale pou di, pou bay non chanèl ou an pou y al abòne avè w. E voye yon foto. Ou mèt pale, pale avèk moun k ap tande w yo kounya, voye yo al abòne avèk chanèl ou an. Ok, tande. M sezi wi. Gad kòman l ye. Men bon prank. Iglesias. E bay non, bay non. Ou pran m vre, paske m pa t janm konsa. Epi Team Iglesias li ye. Bay non, bay non, bay non. Voye moun yo al abòne avèk chanèl ou an. Bay non, bay non, bay non chanèl ou an. Lol, ok, kòm nou konnen deja, se, kòman ou rele ankò Iglesias? Iglesias pran m nan yon prank ke m pa konprann, wè, kounya si m te joure la ti gason. Ok. Sa te pase byen m t ap poste l. Abòne a channel mwen an ki se Yves Civil M. W a tape yo pou li. Yves Naël. W a tape, Ya, ya. Civil M. Yves Naël Civil M e pa. Tout moun ki te maledve. Ou te joure m t ap poste l. Ou pa t joure m t ap poste l. Oh my God. Ok. Ebyen ok frè pa m. Ok, ret sou ligne nan, ret sou ligne nan silteplè. Ret sou ligne nan. Ok. Kòm nou kapab wè l deja, nou ka wè jan m sot pran Yves Naël M nan yon prank, m ap voye nou, si n poko vizite chanèl li an, kouri al abòne chanèl la e m ap kite link lan nan deskripsyon videyo a, nou kapab wè l. E si nou te renmen sa k t ap fèt la, bay videyo a yon like. E si ou poko abòne, sonje abòne avèk chanèl mwen an. Si nou renmen videyo a, kòmante anba videyo a pou n di m ke si nou ta renmen nou jwenn lòt videyo prank ankò. Ciao, à la prochaine.